Dave. Ok la. Ou wè la, yon kou pou mwen, yon kou pou ou. M ap pran avan, papa. Yon kou pou avan, monchè. Non, monchè, oh, e li nan men m, kounye a ou panse m pral ba w pran avan? Bwè, bwè. Non, monchè. Oh. Ou wè la? Ou pa pran gwo kou non, papa. Oh! Monchè, sa e de kou l vo, monchè. Li bon, men. M gade si m renmen l. M gen dwa pa renmen l. Wè, ban mwen l la. Oh, men m pa bwè ditou, monchè. Ban mwen l la. Pa pran l pi ba non, frè m. Kyèt. Ya, ya. M gade si m renmen l. Ou wè kòman l gou? Men ou bon, ou pran twòp, men. Ou pran twòp. Poko, poko, poko. Ann pase yon lòt kondisyon. Kòman sa? Kounye a, e de kou, de kou pou n ta fè. Kòman de kou pou n fè la? M ap pran de kou, m ap ba w pran de kou. Oh, oh. Oh, ba w la pi bon? Enben ok, m dakò wi. De. Pran de kou pa w. Kite m pran san m wi. Ou pa fè m trankil. Oh. Enben pran yon lòt ankò. Ah bon? Apre sa pou ban m pran pa m. Bon, ok. Oh, w ap pran tout. Ban m pran de kou pa m. Pran dezyèm pa w la. Se de kou. Kè, gen yon moun ki ban m randevou sou plas la la. M ap antre, m ta swete l pa ban m reta. Dave. Oh, Dave. Gade yon bèl timoun. Oh. Ah, m ap rele l wi, Dave. Pa mal vre non. Ey, ti cheri. M pale w silvouplè. Oh. Non, w ap bwè l baz. Fò w bwè l wi men. Ah monchè, ou konnen m pa bwè gaze vre. Ou konnen m pa bwè gaze. Kòman w ye cheri, ou anfòm? Sa k pase menm? Apa m pa gen kontwòl ou menm cheri? Waw, jan w pate m nan la cheri, ou epate m anpil. Vrèman? Wi, kòman w ye menm? M trè byen wi. E ou mèt bwè, ou pa konnen, ou konnen m pa bwè gaze. M ap bwè. Wi, sa vle di cheri, ou konnen jan m wè w la la. Ou sanble yon moun ki epate m bagay sa yo. M jis ta renmen pou m toujou wè w pou m ap felisite bote w. Oh waw! Men jan w pale wa di se yon moun ke m abitye wè. Non cheri, sa w konnen. E ou ka fè m kado nimewo telefòn ou silvouplè? Nimewo telefòn mwen bezwen? Wi, m ta renmen pou m toujou pale avè w. Fè m kado nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen. Oh. Talè m ap ba w nimewo telefòn mwen. Ban m di w yon ti bagay, nou vin kanpe sou plas sa a. Epi w te ka vin pran nimewo telefòn mwen? Enben cheri, m wè ou bèl epi m jis ta renmen pou m ap felisite bote w. Sa vle di, m ta renmen pou w ta ban m nimewo telefòn ou pandan m ap pale ansanm avè w la. Ban m ba w mete nimewo a pou mwen sa w wè. Met nimewo a pou ou? Wi, ou p ap mete l non. Oh, m p ap ka ba w nimewo a non, e pou sa w te rele m? Bon, e pa e pou sa m te rele w paske m te jis bezwen nimewo w. Eben mesye, pou m pran nimewo a pou wè si w ka pran l. Ah cheri, ebyen cheri ou mèt ale paske m wè w pa vle ban mwen l. Dezole mesye, m p ap ka ba w nimewo a, ok? Ebyen ok, ma pa gen pwoblèm. Dakò. Apa misye bwè tout ji a menm? Bon, m pa bwè gaze monchè. Ah monchè men pou wè e may m ap mete menm ti fi an la menm m ap met may kounya la misye. M ta fout misye yon kout pye wi menm. Pa gen pwoblèm. E de chantè pale.